Mèsi ankò yon fwa lefèt ke w chwazi e pou pase tan sa avèk nou nan emisyon Inovasyon ak Teknoloji sou kamera Mozayik MCTV Boston. Nan emisyon jodi a, n ap genyen 2 envite. E nan premyè pati a, n ap pale de teknoloji a lang kreyòl nan okazyon mwa entènasyonal kreyòl, mwa doktòb la. Kòm envite donk, se doktè Michel DeGraff, pwofesè lengwistik nan inivèsite MIT nan eta Massachusetts, nan vil Cambridge. Epi nan dezyèm pati emisyon an, n ap rejwenn apati de peyi Dayiti, yon jèn enfòmatisyèn, Laure Guerrier. Paske lè m te elèv Gonzague, lide kreyòl te ka sèvi kòm lang ansèyman, se yon lide ke m pa t janm vrèman genyen. Okontrè, lè m te nan reto filo, epi lè sa a, yo te fèk kòmanse avèk refòm Bèna a, m sonje trè byen, frè Raphaël Bérou, ki te ekri yon liv sou literati ayisyèn avèk frè Compilus, li te di nou aklè ke lang kreyòl la p ap regle anyen pou nou. Okontrè, li te di yon bagay ki, pou mwen, se yon bagay ki te, nan yon sans, pwofetik, paske li te di, lang kreyòl sa a p ap mennen nou pi lwen ke Lagonav. Ah bon? Wi, li te di nou sa. Wè, li te menm fè nou etidye de seri de powèm Kalbou a, ki t ap di timoun yo pou yo pa pale kreyòl ditou, ke si yo bezwen reyisi nan lavi, fòk yo pale franse sèlman. Wè. Donk, li te gen yon powèm Kalbou a kote misye te di, Parents, ne parlez jamais créole à vos enfants. Imajine w ann Ayiti, pou yon powèt ap mande paran pou yo pa janm pale kreyòl a timoun yo. Donk, sa vle di ke majorite paran ann Ayiti pa ta ka pale ditou a pitit yo. Wè. Men, donk, se konsa ke. Se, bon, men ou menm, ou vin konprann sitiyasyon e enpòtans kreyòl la, se pa lè w fè premye etid inivèsitè w kote se nan afè matematik, nan afè syans ou te ye, an 82 nan City College of New York. Egzakteman. Donk, se prèske yon aksidan, wi. Se premye, youn nan premye djòb mwen, se te ekri pwogram, kòm enfòmatisyen, ekri pwogram pou moun k ap travay nan domèn kote y ap ekri de lojisyèl. Se kwè ou konn Siri nan telefòn ou an. Se te epòk yo t ap eseye lanse premye pwogram ki te ka fè tradiksyon sòti nan pawòl rive nan tèks oubyen sòti nan tèks rive nan pawòl pou òdinatè ka konprann sa moun ap di. Donk, te ka kreye yon lojisyèl pou fè òdinatè a li jounal pou ou, pa egzanp. Pou moun ki pa ka li, ou pou avèg, ou ka ekri de pwogram ki pèmèt avèg yo li New York Times oubyen Nouvelliste, pa egzanp. Wè. Donk, se nan sa m te ye, m ap travay kòm enfòmatisyen, nan ekri pwogram pou konprann lang, wè, epi kounye a, m kòmanse ap poze tèt mwen, èske m ta ka fè menm bagay la pou kreyòl? Epi kounye a, m ap reyalize ke pandan m ap ekri de pwogram pou angle, pou franse, pou panyòl, m wè ke m ta ka fè menm bagay la pou kreyòl. E lè sa a, m vin di tèt mwen, o, enben, kreyòl lan, si m ka fè pou kreyòl lan, menm sa m ap fè pou angle, pou franse, pou panyòl, epi kreyòl se yon lang li ye tou. Alòske men lè sa, e pwofesè DeGraff, jis yon ti rapèl, nan laboratwa sa w t ap travay la, se yon laboratwa ki nan New Jersey. Egzakteman, se Etienne T. Bell Labs, wè, kote te gen yon pakèt gran savan. Bon, se la yo te envante tranzistò, tranzistò ki bay tout moun radyo, ki bay tout moun telegraf, wè, telefòn mobil. Prensip tranzistò a, premye aparèy ki te vin ban nou posibilite pou n fè kominikasyon long distans, se te tranzistò. Donk, se la yo te envante tranzistò, se nan AT&T Bell Labs ki nan Murray Hill, nan New Jersey. Wè, donk, se yon kote ki te gen yon pakèt, li pa la ankò, wè, men ane 80, 81, 82, 83, ke m te gen yon entèna, wè, kòm enfòmatisyen. Wè, m te gen premye travay mwen la. Donk, se lè sa ke m dekouvri tout yon chan de rechèch an lengwistik kote m vin aprann ke lang kreyòl lan, ke m te pale, men ke m pa t janm sèvi avè l nan lekòl, se yon lang li ye tout bon, e ke li gen règ li, li djanm, okontrè, sistèm òtograf kreyòl lan, lè sa m vin dekouvri sa tou, li pli lojik pase òtograf ni franse, ni angle. Donk, pwogram ke m t ap ekri pou angle a franse, si m t ap fè yo pou kreyòl, li t ap pi pèfòman. Tèlman òtograf kreyòl lan se òtograf ki lojik, ki djanm o pwennvi chapant li, ou wè. Donk, lè sa kounye a, m vin di kèt! Ou wè, m fè premye ane nan vi m, pratikman nan manti. Ou wè, pwofesè yo, St. Louis Gonzague, te ba w manti, yo di ke kreyòl pa lang, ou pa ka sèvi ak kreyòl lan. Paran w ki renmen w, ki te fè pou w reyisi, yo pa janm vle w pale kreyòl lakay ou, paske yo di w ke fòk w pale franse pou w ka reyisi. Ou wè, donk, m te grandi premye 20 ane yo nan yon sistèm ki te lave sèvo m, ki pa t janm fè m konprann valè lang matènèl mwen, ou wè. Donk, lè sa ou konnen, pwofesè DeGraff, emisyon an se yon emisyon sou teknoloji avèk inovasyon. Donk, ou menm se antan ke enfòmatisyen, sa vle di moun k ap ekri lojisyèl, enben pou gwo savan. Se apati de travay sa ki vin fè ou dekouvri, ou fè koneksyon kounye a antre lang kreyòl la ke ou menm ou pale a, avèk lang, tankou m ta di w, tankou franse, tankou anglè, tankou lang yo di ki lang nòmal, alò ke lakay nou yo toujou di nou kreyòl la e pa yon lang. Se tankou m ta di w se yon patwa, se yon bagay. Se apati de matematik ou vin, se syans, pure syans ki vin fè w dekouvri, ebyen kreyòl la se yon lang tankou tout lang. Egzakteman. Se wout sa. Donk, ou pa t menm konnen te gen yon chan ki rele lengwistik. Ou wè, lè m te etidyan, bon, lè m te elèv lekòl la, se konsa m pa t konn lengwistik. Lè m te etidyan nan kolèj, m t ap fè bacheliye mwen, m t ap fè lisans mwen nan enfòmatik avèk lengwistik, avèk matematik. M pa t konn lengwistik. Se nan travay kòm enfòmatisyen ke m dekouvri lengwistik e ke m dekouvri, an fen de kont, ke lang matènèl mwen, se yon lang li ye tout bon. Ou wè? Donk, lè sa, kounye a, m vin deside ke bon, fòk mwen aprann plis sou sa, plis sou lengwistik. E se konsa m vin fè doktora m dan enfòmatik e lengwistik. Ou wè? Waw! E èske avan ou fè doktora sa a, n ap raple se nan Inivèsite Pennsilvani? Se sa, se byen sa, Pennsilvani. E èske ou konnen lòt moun ki te nan chan, ki nan matematik, ki nan fè syans enfòmatik, eben ki konekte, fè koneksyon sa a avèk lengwistik ki gen yon doktora? Sa di gen anpil moun ki gen doktora an lengwistik. Men n ap pale kounye a matematik avèk lengwistik. Monchè, yon bagay ke m pa t konnen non plis anvan, se ke si w ap gade istwa lengwistik, wè, nan ane 50 yo, te vin gen yon devlòpman ki te vrèman ekstraòdinè, se travay Noam Chomsky, ki nan MIT, ki se kolèg mwen nan MIT. Donk, travay ke l te fè a, jisteman, se yon travay ki te mete lang, lengwistik, ansanm avèk enfòmatik e matematik. Pa egzanp, se yon bagay ke m pa t konnen anvan, men m vin dekouvri sa apre, pandan m ap fè rechèch mwen nan lengwistik doktora m, ke lengwistik modèn soti nan travay sou enfòmatik. Pa egzanp, si w ap gade, pa egzanp, sa yo rele programming languages, wè, sistèm ke yo itilize pou yo pwograme yon lojisyèl. Se kwè yon lang ke li ye, se yon langaj ke li ye. Si w ap pran, pa egzanp, langaj kwè HTML, tankou COBOL, Fortran, COBOL, Pascal, C++, kwè, tout sistèm sa yo, tout, se kwè, yo baze sou menm prensip avèk lang ke nou pale. Sa yo rele yo programming languages. Donk, se lang pou pwograme. Men si w ap gade kijan yo chapante yo, yo gen yon sentaks, menm jan ak lang angle, franse, kreyòl, panyòl, eksetera. Epi yo gen yon semantik. Semantik la se kisa kòd la pèmèt ou fè avèk òdinatè a, wè. Donk, e si w ap gade menm, m dakò avè w, pwofesè DeGraff, lè w ap pale de langaj nan afè enfòmatik avèk lang nou pale, eksetera. Menm jan, pa egzanp, nan enfòmatik, si genyen, kòmsi m ta di w, yon virgil oubyen yon pwen, ou annik manke, ebyen nan pwogram enfòmatik la, sa vle di ke gon erè, sa vle di bagay la p ap mache. Se menm jan nan lang, sa vle di yon virgil oubyen yon de pwen, li fè yon diferans, m ta ka di nan sans nan yon fraz. Egzakteman, egzakteman. Donk, ou konprann bagay la byen. Donk, an fen de kont, travay Noam Chomsky kòm lengwis, li te sòti dan enfòmatik. Pa egzanp, gon yon konsèp ki fondamantal dan enfòmatik, se sa yo rele yerachi lang fòmèl. Wè, donk se te travay Noam Chomsky ki te vin dekouvri ke, an fen de kont, lè w ap kreye yon lang pou pwogramasyon, pou enfòmatik, ou gen dwa gen diferan nivo konpleksite ke w ka sèvi avè yo pou kreye diferan sistèm lang. Ou wè, gen sa yo rele lang ki regilye, lang ki sa, an anglè yo rele context free, context sensitive. Ou wè, donk sa se yerachi Chomsky an li menm, ou wè. E se li menm, kòm lengwis ki te an menm tan t ap fè travay sou matematik fòmèl, ou wè, ki te vin dekouvri sistèm yerachi sa a, ou wè. Donk, sa vle di, pwofesè DeGraff, pazave w te al travay nan gwo laboratwa sa New Jersey, ou pa t gen okenn ide, e avèk lè w kòmanse vin fè etid e o nivo, m ta ka di doktoral, e tout e sa w ap esplike nou la ke ou vin, se la ou vin dekouvri l? Wi, paske an fen de kont, premye diplòm mwen, premye lisans mwen se te nan enfòmatik ak matematik. Donk, travay ke m vin jwenn lan, se travay lan se te ekri pwogram pou lengwis, pou moun k ap fè travay dan entèlijans atifisyèl, moun k ap kreye de seri de pwogram ki ka konprann lang, ki ka fè machin, ki ka kopye machin. Se te tout yon chan kote moun ap eseye bay òdinatè entèlijans. Wè. Donk se nan sa m vin tonbe, epi kounye a m vin ap ekri pwogram pou lengwis, epi kounye a m vin dekouvri yon nouvo chan, wè, ki vin kounye a, vin fè m dekouvri de seri de manti ke yo te ban mwen lè m te timoun ann Ayiti. Wè, donk m vin reyalize ke bon, piske m fè 20 an nan vi m nan manti pa rapò avèk pwòp lang mwen, pwòp idantite m, donk kounye a m di bon, fòk mwen fouye plis ladan pou m sa konprann, premyèman, kijan lang kreyòl lan fonksyone, kote l sòti. Epi dezyèmman, kounye a, lè m fin fè doktora m, m vin di ke donk, yon lòt kesyon ki pi enpòtan, pou m eseye konprann poukisa ou gen tout yon kominote, tout yon peyi ki nan manti pa rapò avèk lang li. Kanta pi gran entelektyèl ayisyen, wè de seri de moun kwè Enock Trouillot, pa egzanp, ke m te konn ap li lè m te etidyan, wè ki k ap di ke lang kreyòl lan pa lang, wè jis jounen jodi a, lè nou konnen, pa egzanp, gen ansyen prezidan Manigat, ki mouri, malerezman, wè, li te nan yon diskou nan UEH, nan Inivèsite Deta Dayiti, li deklare ke lang kreyòl lan se yon enfimite, wè, se yon andikap ke li ye. Wè, donk lide sa a ke kreyòl pa lang, se yon lide ke nou jwenn pami anpil nan gran entelektyèl nou yo, wè, e se yon lide ki timoun k al lekòl, anseyan lekòl, kontinye ap transmèt, wè. Donk, pou mwen, lè m vin dekouvri gwosè manti sa a, bon, kounye a, lè m vin reyalize an menm tan, kounye a, chans pou mwen, apre doktora m, mwen vin fè konesans avèk Yves Dejean. Yves Dejean, gran pwofesè lengwistik ki mouri ane sa a, li vin dekouvri travay mwen, li li tèz doktora m, epi kounye a, misye ekri m, misye ekri plizyè paj de reyaksyon pa rapò avèk tèz mwen. Li te renmen tèz la, men li te gen kritik tou. Wè li fè, li ban mwen bon jan kritik, epi kounye a m vin reponn li, epi kounye a dan reponn, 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 nou vin fè konesans, nou vin trè bon kolèg, trè bon zanmi. Epi kounye a Yves Dejean vin envite m, vin dan, lè sa te gen yon biwo lang kreyòl ki te, m kwè ke minis lan se te frè l, Paul Dejean, non, sekretè deta, se te Paul Dejean, epi kounye a Yves te travay nan biwo lang kreyòl ki te nan alfabetizasyon. Wè. Donk sa vle di, ou menm pasyon ou genyen, tout moun konnen ou kòm yon gwo defansè lang kreyòl, se pa yon bagay kòmsi m ta di w santimantal ou kesyon de fransè kont kreyòl. Sa vle di ke ou menm agiman pa w la, apati de kote ou vin fè dekouvèt nan laboratwa sa a, li plis baze sou konesans syantifik. Absoliman, wè, absoliman. Epi kounye a, lè ou vin fè plis rechèch toujou, ou vin reyalize ke, e sa se, kounye a, sa se rechèch ki fèt nan MIT, wi, avèk travay Noam Chomsky, wè, gen yon pakèt laboratwa k ap travay avèk timoun, avèk menm ti bebe ki sot, ki fèt fèt. Bon, gen de rechèch ki fèt kote depi ti bebe an soti nan vant manman l, yo kòmanse ap mete de seri de aparèy nan tèt ti bebe an pou yo konprann kòman ti bebe an sèvi avèk lang manman l. E sa yo vin dekouvri, yon dekouvèt ki ekstraòdinè wi, ekstraòdinè wi, ke depi anndan vant manman l, ti bebe an kòmanse ap aprann lang manman l. Sètadi ke lang ke manman an ap tande nan anviwònman l, ti bebe a deja kòmanse ap tande son yo atravè matris manman an. Kounye a, son sa yo deja kòmanse ap fòmate sèvo ti bebe a. Imajine w, se di ke, donk, konsèp lang manman an, se, li pa sèlman yon metafò, yon imaj, non, se yon konsèp ki klè, wi, paske depi nan vant manman an, lang ke manman an tande nan anviwònman l deja kòmanse fòmate sèvo timoun nan, newòn timoun nan. Donk, depi timoun nan soti nan vant manman an, li deja pare pou l absòbe lang manman an pale, kounye an se lang sa ki pral fòmate entelijans li, ki pral fòmate tout kapasite kognitif li, kounye an pou l ka aprann yon seri de bagay sou monn nan. Se kouman monn nan fonksyone, lojik, kounye an lè timoun nan al lekòl, matematik, tout bagay sa yo. Wè, donk si kounye an ou pran fòmataj sa, ou pran richès sa ke timoun nan genyen depi nan vant manman l, kounye an lè timoun nan rive sou ban lekòl, ou pa sèvi avè l, kounye an w ap sèvi ak yon lòt lang, timoun sa, ou andikape l pou tout rès vi l, paske sa l genyen kòm baz ki pi fondamantal la, ou inyore l, ou di ke l pa sèvi avè l, kounye an w al ansenye l yon lòt lang ke l pa konnen. Kounye an ou vle pou timoun nan aprann li avèk ekri yon lang ke l pa pale. E la kounye an gen rechèch ki fèt sou sa, gen gwo laboratwa an Frans, gen yon gran savan, Stanislas Dehaene. Misye se yon savan nan Collège de France. Misye montre w aklè ke lè, jan timoun nan ap aprann li, timoun nan oblije sèvi avèk sa l deja gen nan tèt li. Sètadi ke lang timoun nan gen nan tèt li depi nan vant manman l, se lang sa ki bay timoun nan yon sòt de fondasyon pou l aprann senbòl pou l li epi pou l ekri. Donk, si kounye an ou di timoun nan pa sèvi avèk sa a, pa sèvi avèk sa w gen nan tèt ou pou aprann li ak ekri, timoun sa kounye an pa fouti vrèman aprann li ak ekri. L ap kab aprann repete, l ap kab aprann fè lèt, fè son, men pou l vrèman konn li, fòk li sèvi avèk lang ke l deja konn pale a. Wè? Donk, sa kounye. Bon, kounye a, n ap rete nan domèn syantifik la. Bon, mwen konprann lè y ap pale de lang daprantisaj pou yon timoun aprann byen se lang manman l. Men, èske pa gen yon kesyon anviwònman tou? M ta renmen konnen, ou menm ki fè anpil rechèch nan domèn sa a, lè y ap pale de anviwònman, se pa, èske se anviwònman se sèlman, ann di, nou pran apati de yon timoun ki nan vant manman l, gen yon anviwònman. Men èske yon timoun, pa egzanp, ki fèt, ann di timoun nan fèt, bon, li fèt Ozetazini. Timoun sa a fèt Ozetazini, sepandan, li fèt de paran ayisyen. Oubyen l fèt de paran fransè, oubyen l fèt de paran alman. Men, li, l ap viv nan yon anviwònman etranje avèk lang manman n nan. Ki jan kesyon lang nan, aprantisaj la, ki jan pou chwazi ki lang daprantisaj nan ka sa a? Sa se yon bèl kesyon w poze la, paske an fen de kont, nan anpil, m kwè, m ka menm di pifò peyi dans le monde, yo pa gen yon grenn lang. Wè, yo gen plizyè lang. Gen ki gen de, gen ki gen twa. Donk, ka ke w fèt dekri an, kote yon ka, pa egzanp, ou gen yon fanmi ayisyen ki nan Boston, kounye a lakay yo, yo tande kreyòl oubyen franse, e kounye a, lè yo sòti, lè y al nan gadri, lè y al nan lekòl, yo tande angle. Sitiyasyon, sitiyasyon ki ke nou jwenn anpil lòt kote, nou jwenn li anpil kote an Afrik, nou jwenn li anpil kote an Ewòp, nou jwenn li anpil kote an Amerik Latin. Wè, donk kounye a, sa w mande la, se ke kounye a, ki lang ki pou gen priyorite pou aprantisaj? Kounye a, sa pou gade, fò gade avèk ki lang ke timoun nan pi abitye. Wè, se de kounye a, gen lang manman an pale, ka gen lang papa a pale tou, ki ka yon lòt lang, anpil kote an Afrik, wè, ou gen yon manman ki pale, pa egzanp, Fongbe, epi kounye a papa ka pale Yoruba. Wè, se yon bagay, m gen kolèg mwen ki se yon Beninwa, Enock Abo, manman l pale yon lang, papa l pale yon lòt lang. Wè, donk kounye a misye pale de twa lang afriken. Li pale Gengbe, li pale de lang ki pwòch de Gengbe, epi misye konn lòt lang kwè Yoruba tou. Wè, donk, an menm tan tou, misye konn franse. Wè, paran l pale franse. Donk, kounye a kesyon an se, nan ki lang timoun nan benyen? Wè, donk kounye a se pami lang sa yo, kounye a ou ka petèt fè yon chwa selon kominote kote timoun nan ap viv, selon ekonomi kote timoun nan ap viv, pou wè ki chwa ki fè sans. Men sa ki enpòtan, fòk ou chwazi lang ansèyman an, fòk se yon lang ke timoun nan ka pale alèz, fòk timoun nan deja benyen nan lang sa a lakay li, epi nan anviwònman l, kote l jwe, nan jaden l, kote paran l ap travay. Wè, fòk se yon lang ke timoun nan ka pale alèz. Ou wè? Donk, pwoblèm lan ke nou genyen an Ayiti, se ke lang ansèyman an, se yon lang ke timoun nan pa benyen ladan ditou. Donk, ou pran yon timoun, pa egzanp, ki Fòlibète, ou pran yon timoun ki Pòdepè, ou pran yon timoun ki Lagonav. Timoun nan, sèl lang ke l benyen ladan, pa fòseman, li ka menm Pòtoprens, epi l pa nan milye kote paran l konn pale franse. Egzakteman, egzakteman. Donk, timoun sa li benyen sèlman nan kreyòl. Donk, kounye a, timoun nan rive lekòl, se kreyòl la k ap bay timoun nan pi bon baz. E sa nou wè, e sa se yon bagay ki, nou wè sa nan plizyè lòt kote, men ke se ann Afrik, ke se ann Ewòp, lè yon timoun kòmanse avèk lang ke l pale pi byen an, timoun sa kounye a, li vin aprann lòt lang pi byen tou. Pa egzanp, yon ka ki klasik se ka peyi kouwè Fenland. An Fenland, majorite timoun yo pale fenlandè. Anvan, nan ane 50 yo, se te yon koloni swedwaz, donk timoun yo te oblije aprann al lekòl an swedwa. Donk lè sa a, sistèm nan te yon gwo andikap pou timoun yo. Apre sa, kounye a, yo vin fè yon chanjman, yo reyalize ke bon, timoun yo ap deperi, yo kounye a chans pou yo, la Fenland vin tonbe anba Larisi, donk sa vin ba yo yon ti brek de la Suède, epi kounye a, lè yo vin endepandan de Larisi, yo tou di bon, y ap foure fenlandè kòm lang ansèyman. Yon fwa ke yo mete fenlandè kòm lang ansèyman, kounye a, timoun yo vin ka aprann swedwa pi fasil toujou, paske kounye a yo vin alèz nan lang matènèl yo, yo gen bon fondasyon. Kounye a yo aprann swedwa, yo aprann alman, yo aprann angle. Donk kounye a, anpil moun an Fenland, yo pale de, twa, kat lang. Wè, e yo gen yon sistèm lekòl, se youn ki pi pèfòman, non sèlman an Ewòp, men nan lemonn. Wè, ou gen, donk sa se yon bèl egzanp ki montre ke jan lang matènèl lan, li pa yon blokaj pou aprann lòt lang. Okontrè, anpil moun an Ayiti, yo panse ke bon, si y ap mete kreyòl la kòm lang ansèyman, sa pral yon blokaj pou franse a. Paran m te kwè sa. Manman m te konn di m, si w pale kreyòl, ou pa kab aprann franse a. Donk, pa pale kreyòl pou w ka aprann franse. E se pa vre, okontrè, lè w pa metrize lang matènèl ou, lè w pa kab ekri lang matènèl ou byen, ou pa kab aprann yon lòt lang byen. Donk, alò ke si w gen bon fondasyon nan lang pa w, lè sa kounye a ou ka aprann yon dezyèm lang, yon twazyèm lang, yon katriyèm lang pi byen toujou. Wi, men w ap rekonèt avèk mwen, pwofesè DeGraff, lè n ap pale de, kòmsi m ta di w, travay kounye a ki egziste sou lang kreyòl la, sou afè de sentaks, tout règ ki genyen tankou nan nenpòt lòt lang genyen kounye a nan kreyòl. Men nan tan lontan, sa pa t egziste. Pa avan petèt travay pwofesè Dejean, lòt moun ki goumen anpil pou lang kreyòl la, kounye a nou gen yon akademi kreyòl eksetera, gen yon bann bagay, kòmsi m ta di w ki klè, menm pou lang kreyòl la. Men avan sa, menm nan kesyon de kòmsi m ta di w kijan pou w ekri mo, nou te gen yon pwoblèm afè de son, si n ap ekri bwa lontan se te BOUA, kounye a se BWA, e te gen tout pwoblèm sa yo. Wi, wi, wi. Men pwoblèm lan, daprè mwen, Yves, sa w di an, ou kòrèk, la a vrèman, m dakò avè w, ou bezwen materyèl. Men materyèl yo pa ekri pou kont yo. Ou bezwen moun, ou bezwen òganizasyon ki pou kore, pou tout materyèl. Donk la, pwoblèm pa pwoblèm lang, se pwoblèm politik, ekonomik. Fòk gen volonte politik tout yon sosyete, tout yon gouvènman, tout yon leta ki pou pèmèt kounye a lang nan vin jwenn zouti ke l bezwen yo. Pa egzanp, ann pran, la ankò nou ka pran ka Lafenland. Lè Lafenland te anba Laswèd, tout materyèl se te an swedwa, pa t gen materyèl ditou an fenlandè. Men yon fwa ke Lafenland reyalize ke bon, pou yo devlope, pou yo gen yon bon sistèm lekòl, fòk yo sèvi avèk lang fenlandè a. Otomatikman ke yo pran desizyon sa a, yo vin gen, yo vin kreye yon sistèm ki vin kreye sibvansyon pou pwodiksyon liv an fenlandè. Kounye a, ou gen materyèl an fenlandè nan tout nivo sistèm lekòl an Fenlann, sòti nan jaden danfan rive nan inivèsite, wè, e ki pa t la anvan. Wè, e se menm bagay lan ki te fèt pou Lafrans. Ou menm, w ap gade peyi Lafrans. Nan dizuityèm syèk, Lafrans, se an laten yo te fè lekòl pou timoun yo. Okontrè, epòk sa a, si w te inivèsite a Pari, yo t ap bat ou si w te pale franse. Se laten pou w te pale. Paske lè sa a, franse pa t yon lang lekòl, franse se te sa yo te rele yon vènakilè, yon lang vilgè. Ou wè? Donk, kounye a, vin gen yon gwo efò ki fèt. Descartes kòmanse ekri filozofi an franse, e l di sa klè ke m ap fè filozofi an franse paske m vle pou tout moun konprann sa m ap ekri a. M pa vle pou se sèlman yon ti elit ewopeyèn ki pale laten ki pou konprann sa m ap ekri a. M vle pou tout moun konprann lasyans. Donk, m ap ekri lasyans, m ap ekri filozofi an franse, ki te yon lang vilgè. M p ap ekri an laten, ki se lang prestij la. Ou wè? Men kounye a, w ap gade Lafrans kounye a, ou wè, yo gen Akademi fransèz, yo gen tout materyèl yo an franse. Men materyèl an franse pa t ekri pou kont yo. Se moun ki chita ki di n ap ekri materyèl nou an franse. Ou wè, donk, soti nan disetyèm syèk. Wi, men èske w pa panse nan kesyon lang e pwoblèm kreyòl franse ann Ayiti, èske si te genyen de travay ki te fèt, bon, ou menm w ap rekonèt, pas avan 82, 83, ou menm ou vin, kòmsi m ta di w, vin fè yon dekouvèt, se yon bagay pirman syantifik, se lasyans ki vin pèmèt ou konprann kreyòl la, aksepte pou konprann kreyòl la se yon lang tankou tout lang. Èske si te genyen travo de rechèch ki te fèt deja, gen de entèlektyèl ayisyen menm jan avè w pa egzanp, ki te gentan, depi nan ane, m pa konnen, 40, 50, te gentan dekouvri travay pwofesè Chomsky w ap pale yo, èske w panse ke mit sa a, m ta ka di, bon, malerezman, jiskaprezan li egziste ann Ayiti, ou panse l t ap kenbe? Monchè, sa se yon bon kesyon w poze a. Bon, m pa gen, nou pa ka fè yon eksperimantasyon pou n dekouvri egzakteman sa k t ap fèt, paske bon, lè n ap fè istorik yon peyi, pa gen fè bak, wè. Yon bagay ke nou konnen, nou konnen ke depi an 1804, nou konnen te gen de entelektyèl, te gen de lidè ki te wè, ki te konprann kesyon an byen. Bon, Desalin te konprann kesyon an byen. Bon, Desalin te ekri endepandans lan an franse, li te fè l paske li te voye yon mesaj pou blan franse yo. Li pa te ekri l an franse paske li te renmen lang franse a, non. Li te ekri l an franse, li te ekri endepandans ak endepandans lan an franse, li te vle voye yon mesaj pou Ewòp, pou Ewopeyen yo. Men, misye te konprann, wi, enpòtans kreyòl la. Misye te di aklè ke li menm, kòm Ayisyen, se kreyòl pou yo pale avè l. Li pa t vle moun pale franse avè l. Petèt li te menm menase yon konpatriyòt li ki t ap pale franse avè l, koute, si w pale franse avè m, m ap touye w. Pale kreyòl avè m. Ou wè? Donk, Desalin te klè sou sa. Li te menm di ke lang franse a, kilti, se te yon gwo zam pou Lafrans kenbe Ayiti anba dominasyon kolonyal. Li te di sa klè, li te konprann sa. Li menm di, gon yon fraz li te di, le français lugubre toujours nos contrer. Donk, li te konprann kijan lang se yon zam pou enperyalis. Ok? Donk, Gérin, ki te jeneral avèk Pétion an 1804, li te mande pou kreyòl te sèvi lekòl. Donk, sa pa t pase. N ap gade tout istwa Dayiti. Mwen, depi nan ane 20, 30, 40, 50, mwen, gen moun kwè Suzanne Sylvain, lengwis, ki te ekri an 1936, ki te fè yon tèz nan ane 30 yo. Te gen Jules Fène, yon lòt jou m vin dekouvri te gen yon Odnel David ke m ap li liv li kounye a. Bon, chans pou mwen, pitit li, donk kounye a li doktè nan MIT. Mwen ka pa kont pale de papa l, mwen ki te depi lane 40, 50, 60 yo, t ap defann lang kreyòl kòm lang nasyonal, lang ofisyèl pou Ayiti. Mwen, se te rèv li pou lang kreyòl lan sèvi pou edikasyon, pou lang ofisyèl. Li te menm, se te yon jij li te ye. Wè, men se te yon sòt de lengwis amatè. Li te renmen lengwistik. Wè. Ya, jis avan, Pwofesè DeGraff, nou pase nan dezyèm pati emisyon an kote n ta pral konsakre l avèk inisyativ MIT e Ayiti. Pou nou ta rezime, e m ta ka di, jèvrin nou genyen, kòmsi m ta di w lè pa egzanp nan konferans oubyen lè gen deba w ap pale sou kreyòl la, se pa yon moun kòmsi m ta di w ki genyen yon pwoblèm avèk lang franse oubyen yon lòt lang. Se sa w vin dekouvri apati de lasyans ki vin ba w agiman ki fè ke ou gen kouray sa a, kòmsi m ta di w lè w ap defann kreyòl la, ou prèske pa sanble yon, kòmsi m ta di w, yon pwofesè lengwistik, ou plis sanble tankou m ta di w se yon moun k ap goumen pou lang kreyòl la. Se pa jis yon pwofesè. Non, non, non. Non, koute. Lang, la kesyon lang pa ka pa gen politik. Ou wè, paske se yon bagay ki klè. Si w ap gade istwa lemonn, istwa peyi nou, istwa Ewòp, konn lang toujou sèvi kòm zam, se swa w ap sèvi avè l pou dominasyon oubyen pou liberasyon. La, pa, kesyon politik la toujou antre nan kesyon lengwistik. Wè, donk, lè m t ap fè tèz mwen, m pa t reyalize sa. Wè, se yon bagay m reyalize ann apre, lè m ap gade jisteman pwoblèm ki egziste nan lengwistik menm. Nan lengwistik chache a pwoblèm, kouman diferan lengwis, sitou lengwis ki pa pale lang kreyòl yo, kouman yo wè lang kreyòl yo. Donk, sa vin fè m dekouvri ke anfendkont, ou pa ka separe lasyans, sitou syans imèn kwè lengwistik, sikoloji, antwopoloji, istwa, ou pa ka separe yo de politik. Ou wè? Donk, te gen yon epòk m te vle panse ke lasyans sipoze neutre, ou pa ka pran pozisyon politik nan lasyans. Men se pa vre. Menm Einstein te konprann sa tou. Menm Einstein ki t ap fè fizik, li te konprann ke tout syans, si w pa byen gade kouman sosyete, kouman politisyen ka sèvi avè l pou pouvwa, ou p ap fouti yon bon, paske w ap bay tèt ou manti, w ap kite nayivte w fè syans ou sèvi move objektif. kòm envite jodi a pou nou pale de zafè teknoloji nan peyi Dayiti. Ebyen, nou gen avèk nou yon jèn enjenyè an enfòmatik, se Laure Guerrier, ke n ap di bonswa e byenveni sou MCTV. Bonswa Yves, mwen se Laure Darwindy Guerrier, mwen se enjenyè an enfòmatik, mwen se moun Mirebalais. Ok, bon, si petèt jis pandan, m ta ka di les premières minutes, nou te ka konsakre l avèk jis fòmasyon, ki kote w al lekòl ann Ayiti pou w etidye enfòmatik? Donk mwen lekòl École Supérieure d'Infotonique d'Haïti, ESI, ki nan dezyèm riyèl Nazon. Donk se la ke mwen aprann enfòmatik e gestion des affaires. E, men, ki, bon, jeneralman, e, m ta ka di, bon, e, fò eseye konprann, w ap pale avèk yon moun ki de, se lansyèn jenerasyon. Lè, e, mwen menm, m ta pral lekòl nan peyi Dayiti, tout moun te sitou oryante, se oubyen w al etidye dwa, oubyen enjenyè, w al nan medsin, nan administrasyon, eksetera. Enfòmatik la, se, m ta ka di, se nouvo, nan peyi a. Kisa ki te pòte ou menm a fè chwa sa a? Dizon ke, nòmalman, mwen renmen kreye, ok? Donk, dèfwa gen bagay w ap fè, se swa ou menm ki pou pwograme l, tou sa. E ann Ayiti, vrèman pa, bon, pa sèlman ann Ayiti, se nan tout mond lan, pa vrèman gen anpil fi nan domèn teknoloji. Swa pa pè, oubyen paske yo panse ke si y al ladann, donk, y ap plis anvi pran yon gason ke yo pran yo si y ap fè yon bagay. But, se te tout defi sa yo tou. Donk, m di ke, ok, mwen renmen l, mwen vle fè l, ok? E mwen vle kreye. E kòman mwen menm kounye a m pral fè pou montre ke fi yo ka, otan ke gason yo, kreye de bagay, pwograme, envesti yo nan teknoloji. Donk, se te tout sa. Se te yon defi ke m bay tèt mwen, yon challenge, epi vwala. E donk, fòmasyon an nan École supérieure de l'infotronique d'Haïti, se yon kou de 4 ans nòmal? Wi, 4 ans. Ok. Men depi ou gradye nan ki ane? Non, mwen aktyèlman katriyèm ane. Oh, aktyèlman katriyèm ane. Men nan rechèch mwen fè sou ou e sou entènèt la, mwen wè ke ou gentan kreye pwòp konpayi pa w? Wi, avèk kèlke zanmi, wi. Donk, avèk kèlke zanmi. Ki non konpayi an, se Numera? Wi, gen Numera epi y a Haiti Vert osi. Ok. Men ki sèvis egzakteman nou ofri nan konpayi sa a? Numera li la pou jere, si yon konpayi li bezwen sit web, li bezwen fè logo, li bezwen fè enpresyon sou t-shirt, tout sa, li bezwen fè flyers, Numera li jere sa. Ok, e konsa tou li gen dwa jere, jan li jere, si moun nan pa gen moun ki la ki pou jere paj yo pou li, paske sa ka rive ke moun nan fin fè sit lan oubyen li fè paj yo, men li pa gon moun ki la nòmalman pou jere yo. Donk, nou ofri sèvis lan, nou ka jere yo pou li nòmalman, fè sit lan, fè paj yo, e fè flyers, fè logo, e tout sa. Epi gen Haiti Veil, li menm ki, e Numera tou li fè aplikasyon mobil, si moun nan vle fè aplikasyon mobil tou, donk nou ka devlope aplikasyon pou li. E Haiti Veil li menm, donk nòmalman li poko lanse pwodui l nan, men se yon pwodui n ap travay sou li, se yon poubèl entèlijan, kote poubèl la ap gen, lè li plen pou l voye yon mesaj ale, pou di ke li plen e ke yo ka pase ramase l. E nou konte tou fè poubèl sa yo a baz de plastik, nòmalman pou nou ka wè kòman nou ka redui kantite plastik ki nan lari a. Ah bon, sa se konpayi ki deja panse à l'avenir, à la protection de l'environnement. Nou konbyen o total ki fè pati de konpayi sa? Pou le moman, gen ke nou 7, mwen ka di. Men, lè yon jèn tankou w, bon, ki poko menm, ki nan dènyè ane l nan inivèsite, men gentan panse a kreye pwòp konpani pa li avèk jèn. Bon, gen de ide yon moun ka retni ladan l. Dabò, ou pa panse pou tèt pa w sèlman, ou panse a travay ansanm avèk jèn oubyen lòt moun ki enterese a envesti. E dezyèmman, se pa de moun ki panse oblije lè w fin gradye pou ale oblije al travay a moun. Men nou konnen le kontèks ekonomik, finansye, sou pwen envestisman nan peyi Dayiti. Ki difikilte yon jèn tankou w genyen, enben, pou l demare avèk yon konpani an Ayiti? Se ke koneksyon an ti jan mal pase. Alo? Alo, ou pa tande m? Alo? Non, èske ou pa tande m? Li yon ti jan ap koupe yon moman. Son pa w la te koupe? Bon, wè, mesaj la te koupe, donk m pa vrèman tande. Oh, m ap reprann kesyon an. E pou yon jèn nan peyi Dayiti, enben, ki tankou w, ki nan dènyè ane nan inivèsite, enben, ki deside kreye pwòp konpayi pa l. E ki difikilte ou rankontre pou demare avèk yon inisyativ konsa? Dizon ke nòmalman pou nou kòmanse, se, dizon ke se antre ami, ok, donk se nou jis deside antre ami n ap kreye yon antrepriz, tou sa, e nou pa gen lokal, nou pa vrèman jwenn fon pou nou lanse. Donk m ka di ke ni, si m ale sou ni Numera ni Haiti Veille, donk se vrèman kòb nan pòch nou ki lanse l. Donk, se pa ke nou te jwenn yon envestisman, nou pa jwenn envestisman, anyen. Se nou menm ki deside, ok, donk, se nan kòb pa nou ke nou lanse. Jiska prezan, nou poko janm resevwa yon kòb nan men yon lòt moun. Tout sa nou fè jiska prezan, se kòb pa nou ki vrèman lanse. Wi, men èske, pa egzanp, ou di, bon, pou jwenn des investisseurs, ke se swa des moun ki enterese a teknoloji ki ta renmen envesti nan konpayi nou an, ke se swa yon bank prive oubyen leta oubyen des sociétés d'investissement nan peyi Dayiti, èske nou gen yon plan dafè ke nou prepare, nou soumèt li a des institutions, e nou poko gen repons ou pa? Nòmalman, nou prepare des plans d'affaires, nou soumèt a des institutions, men nou poko vrèman gen repons. Apa de kèk enstans ki ap tann ke nou lanse Poubèl Entèlijan pou yo ka achte l, tou sa, men nou pa vrèman ko gen repons pou envestisè. E, men, e, bon, lè yon konpayi konsa, l ap etabli, sitou nou nan yon domèn, nou ka di, m pa di ki peu connu an Ayiti, men lè n ap pale de teknoloji, youn nan prensipal pwoblèm ki genyen nan peyi a, bon, n ap gen pou n abòde sa, se kesyon de rezo e entènèt. Ou nan yon domèn ki ase konplike, se pa sèlman lakonesans, nou gen dwa gen konesans, e nou wè ki difikilte n te gen menm pou nou etabli kontak pou emisyon sa e kòmanse. Men, eksperyans ou fè nan kesyon de kontakte potansyèl envestisman, si ou ta gen yon, kòm si m ta di w, yon leson ou ta aprann pou w ka avanse pi devan, kisa l ta ye? Bon, dizon ke m pa konnen si se vrèman an Ayiti, donk dèfwa se petèt ke moun ki nan domèn yo deja, yo pa vrè, bon, laplipa, yo pa vrèman twò vle fè rezo ansanm avèk jèn yo, tou sa, e sitou medam ki nan teknoloji yo. Donk, m panse ke se, sa m aprann se travay plis ou menm, ok, donk se ou menm ki jan w ka fè pou fè afè pa w lan grandi. Paske se pa vrèman twò rete tann sou sa ke on lòt ka vle vin envesti nan. Paske youn nan bagay ki vrèman koni an Ayiti de nos jours, se ke tout moun se jis y ap goumen pou afè pa yo. Donk moun nan pa pral vrèman pran tan pou l gade, pou l wè kisa vrèman ke w bezwen, ke l ka ede w. Donk se ou menm ki dwe konnen ki bò w vle ale, kisa w bezwen e kijan ou menm ou ka ede tèt ou grandi nan sans sa. E, bon, ou konnen plis pase m, piske w nan domèn teknoloji, menm isit Ozetazini, kote m ap viv la, anpil konpayi, si w ap gade istorikman kote yo kòmanse, lè w pran konpayi tankou m ta di w, tankou Dell patikilyèman, ou menm pran Apple, eksetera. Se de konpayi ki kòmanse prèske a zewo, m ta ka di nan yon sousòl oubyen nan yon garaj, eksetera. Se pi devan, enben, yo vin sa yo ye jodi a. E pou le moman, èske nou gen yon biwo oubyen se de konpayi, bon, piske nou nan teknoloji, donk teknoloji pa gen baryè, pa gen kesyon de oblije gen gwo enstalasyon, e ki jan nou fonksyone? Èske fizikman nou gen yon lokal oubyen separeman chak moun ap travay lakay pa yo? Bon, nòmalman nou travay, sa ka rive ke nou travay nan lekòl lan, ok, piske nou responsab, nou, ekip lan, se moun ki responsab Maker Lab lekòl lan. Donk, nòmalman, dèfwa nou travay nan lekòl lan. E dèfwa tou, sa ka rive ke nou deside reyini kay youn nan nou, epi pou nou travay. E donk, si m konprann byen, sa vle di lekòl la, nan Enfotonik kote w ap etidye a, sa vle di ke yo ankadre nou, yo kite w itilize espas lekòl la, ebyen pou lanse antrepriz la. Wi, an kèlke sòt. Alright. Bon, kounye a, an nou antre nan, piske ou nan enfòmatik, eksetera, e ou pale n o debi emisyon an ke nou kòmanse devlope kèk aplikasyon. Èske ou ka ba nou, pa egzanp, depi ou kòmanse travay, ou kòmanse avèk konpayi an, ki aplikasyon, pa egzanp, ou kreye, oubyen lòt moun nan konpayi an kreye, e ki enpòtans oubyen ki itilite aplikasyon sa yo? On va dire que m te kòmanse travay avèk Connected Planet, ki se yon firm entènasyonal. Donk, nòmalman, nou kreye des aplikasyon pou li. Donk, an 3 mwa, m te kreye 36 aplikasyon pou Connected Planet. Ki aplikasyon sa yo menm, ki se pou lekòl yo, se pou timoun de premyè ane a twazyèm ane. Aplikasyon sa yo pèmèt ke timoun nan, yo ekri yon istwa, nou mete l sou fòm d'aplikasyon pou yo. Nòmalman, aplikasyon sa yo ka mete l sou tablèt yo, nan lekòl yo, pou fè aplikasyon sa li an 3 lang. E si timoun nan pa ka li, li gen odyo an ke l ka tande. Epi gen kote pou li ka gen entèraksyon ansanm avèk pwofesè li an, kote pwofesè an ka poze l kesyon pou yo wè kisa li te, èske l te li istwa, èske l te tande l, kisa l retni, gen yon ti game nan aplikasyon an ki pèmèt ke ou evalye timoun nan pou wè èske vrèman li kenbe sa l sot li yo, sa l sot aprann nan. Epi tou dènyèman, nou sot fè menm, avèk menm firm entènasyonal la, nou sot devlope des aplikasyon ki pa sèlman pou elèv de premyè ane a twazyèm ane, men ki ale jiska sizyèm ane, kote nou devlope pou yo pa des istwa, men kote nou mete matematik lan sou fòm d'aplikasyon, te istwa sou fòm d'aplikasyon. Donk, tout sa pou e pèmèt ke elèv yo yo aprann mye. Donk, matematik lan, se menm pwogram nan, menm pwogram sizyèm ane an. Donk, yo jis mete l sou fòm d'aplikasyon. Donk, lè sa, elèv lan, li gon kote ke pwofesè an ka al verifye èske l te travay vre, èske l te fè devwa yo, èske l suiv kou an. E aplikasyon, nòmalman, li an 3 lang. Donk, oh, ki lang sa? Nan ki lang? Li an fransè, an kreyòl e an anglè. An anglè, ok. Donk, si m konprann byen, e bon, ou se yon jèn, e ou toujou lekòl, e si pa, m pa kwè l ap deplase, m mande w, ki laj ou la? 22 ans. 22 ans? Waw! Wi. Bon, enteresan pou gentan, bon, ou nan dènyè ane nan inivèsite, ou gentan kreye pwòp antrepriz pa w. Men si m konprann byen, apati de aplikasyon sa yo, e konpayi oubyen ou menm nou kreye, ou sanble ou ta enterese anpil a, kòmsi m ta di w aplikasyon oubyen e pou itilize nan domèn edikasyon. Exactement. E poukisa w panse ke sektè sa a se yon sektè ki pòtè nan peyi Dayiti? Dizon ke nòmalman, ann di ke jèn yo, yo pase plis tan sou telefòn yo, sou smartphone yo, e dèfwa se pa vrèman pou fè anyen. Se ke lontan, lè pa t gen telefòn, donk timoun nan te plis pase tan, swa l te gen lòt distraksyon, li te gen liv ke l ka li, bibliyotèk yo te jwenn plis moun ladan yo. Sa ki pa vrèman le ka pou kounye a. Donk, w ap jwenn timoun nan, olye ke w al nan bibliyotèk lan, w jwenn se yon timoun, w ap jwenn se yon granmoun ki ladan l. Donk, timoun nan plis pase tan l sou telefòn li, e telefòn nan, li pa vrèman itilize l vrèman. Dèfwa, timoun nan sou telefòn nan, se jis YouTube, Facebook. Donk, si pwofesè yo, menm nan klas yo, timoun yo itilize telefòn yo, donk, pwofesè a fè kou e timoun nan li nan telefòn li. Donk, èske nou pa pa ka itilize, pèmèt ke. Yeah, mwen konprann, men èske la, bon, m pa konnen, petèt, si w kapab eklere n sou sa. Enpresyon mwen menm k ap viv deyò, lè m pale avèk de jèn nan peyi Dayiti oubyen lè m antre ann Ayiti m pale avèk de jèn, m gen enpresyon nan domèn teknoloji, nou menm jèn, nou petèt 10 an ann avan pa rapò avèk moun ki pi gran pase nou. Donk lè n ap pale de sistèm skolè, ou gen dwa kreye yon aplikasyon pou lekòl, pou etidyan oubyen pou elèv yo itilize, men èske pwofesè ki nan sal de klas la li menm, li a menm a ankadre, ne serait-ce kòm yon titè, nan sa nou menm nou kreye pou elèv yo? Donk, ou pa tande kesyon an? Ou pa tande kesyon an? Se la n ap mete fen a emisyon Inovasyon ak Teknoloji sou kamera Mozayik MCTV Boston. Mèsi lefèt ke w te pase tan sa avèk nou. Nan premyè pati emisyon an, nou te gen Doktè Michel DeGraff, pwofesè lengwistik nan MIT nan vil Cambridge nan eta Massachusetts, epi an dezyèm pati, Laure Guerrier, jèn enfòmatisyèn sa ki te rejwenn nou apati de Pòtoprens, kapital peyi Dayiti. Nou swete pou pase yon trè bòn sware, n a pale lendi pwochen.